Bonswa, bonswa tout moun. Bonswa, se yon trè gran plezi aswè a pou m retounen. Aswè a, kòm dabitid, n ap pote de trè bòn nouvèl, de nouvèl ki ap ede nou rete an sante. Non pa m se Martine Delaunay, mwen se yon doktè natiwopatik. Nou fè emisyon sa yo nan kad pwogram Gwoup Non-Profit Nature, Knowledge and Health ke kominote ayisyèn nan. Nou fè ti rankont sa yo chak jedi swa, pa chak jedi egzakteman, men nou te konn fè yo chak jedi swa, men n ap toujou anonse ki lè, anviwon youn a de fwa pa mwa n ap fè yo kounya. N ap fè yo yon jedi swa apati de ant 8 è, 8 è 30 jiska 9 è. Li gen dwa un petit peu plus long si sijè a trè enteresan. Ladan yo, nou trete plizyè kesyon ki an rapò avèk lasante. Donk, si yon moun ta gen yon kesyon, si yon moun ta genyen yon klarifikasyon, oubyen li ta anvi, l ap chèche yon sous de konesans altènativ, enben, nou gen dwa rele nou pou nou devlope yon sijè pou nou. Nou ka ekri nou nan nkh4life@gmail.com. Si nou bezwen plis enfòmasyon sou gwoup la, nou mèt vizite nou nan nkhlife.org. Nou remèsye nou tout davans pou bèl patisipasyon nou, pou kontribisyon nou nan pwojè sa. Si nou te rate yon emisyon, nou kapab toujou al tande l sou YouTube nan chanèl NKH Life. Se la nou rasanble tout emisyon ki fèt deja yo. Epi nou moun kapab nèke al chèche sa w bezwen an, epi l ap prezante pou nou kapab tande l. Nou toujou mande tout moun si nou vle souskri nou avèk chanèl la, konsa depi yon lòt emisyon poste, n ap toujou konnen lè gen nouvo emisyon. Kòm dabitid, nan emisyon sa yo nou fè a, nou gen 8 prensip ke nou toujou akòde nou avè yo e nou toujou ankouraje tout oditè nou yo pou yo pratike. Prensip sa yo, yo montre ke yo kapab ede w antreteni sante w chak jou pou w kapab gen yon meyè kalite de vi. Bwè yon ti dlo sitwon byen lejè chak maten anvan w manje. Sekwe lwil kokoye nan bouch ou avan oubyen aprè w fin bwose dan w. An anglè, sa rele oil pulling. Li ede nou retire jèm nan jansiv nou, pwoteje dan nou pou nou pa fè kari, retire enflamasyon, e li menm ede nou blanchi dan nou natirèlman. Fè rafrechi avèk fwi pou nou bwè pandan tout jounen an. Nou gen dwa fè l avèk nenpòt ki fwi, men nou toujou konseye pou nou fè li avèk blueberries, raspberries, paske fwi sa yo gen anpil antioksidan. Sèl bagay nou toujou di, pran yo òganik pou nou pa oblije bwè pestisid, pou nou pa oblije pran sa nou pa bezwen ladan yo. Bwè te chak jou, sitou 20 minit aprè pi gwo repa jounen an. Tankou pou Ayisyen, se manje midi nou rele sa. Sa ede nou fè dijestyon, epi li ede nou pou nou pa bwè twòp pandan n ap manje, paske nou konnen nou pral bwè 20 minit aprè nou fin manje. Manje manje latè, an anglè sa yo rele l whole food. Epi, pa manje manje ki process. An anglè yo rele l processed food, men yo rele l manje ki remanye, manje ki pa natirèl ankò, ki pa prezante menm jan avèk lè yo fin plante pou rekòlte l. Kwè anvan, olye pou yon moun ta manje yon farin pòmdetè, achte pòmdetè ou kwit ou manje. Fè mouvman, danse, mache, fè spò. Si nou kapab swe, li ankò mye. Nou gen dwa fè mouvman pandan 30 minit jiska 1 è de tan pa jou. L ap ede nou pou nou rete an sante, pou fè sikilasyon. Pase yon ti tan deyò kay la, pou nou pran yon ti solèy, pou nou chita anba yon pye bwa, pou nou respire, fè de mouvman, de egzèsis de respirasyon, pou nou kapab santi nou pi byen. Fè ti beny sèl d'Epsom, si nou kapab fè l 3 fwa, 4 fwa pa semèn, li trè bon. Si yon moun ou pa gen benywa lakay ou, sa ka rive, ou gen dwa pran yon kivèt oubyen yon bokit epi ou fè yon dlo sèl depsòm, ou mete pye w tranpe ladan l. Sa pèmèt ke po nou absòbe bon mineral ki anndan sèl depsòm nan ki ap pèmèt nou rete an sante natirèlman. Jodi an se yon gran jou. Jodi an se yon gran jou paske nou genyen yon sijè ki ekstrèmeman enteresan epi nou gen de moun ki ekstrèmeman kalifye k ap prezante sijè a ansanm avè nou. Nou genyen jodi an Françoise Blanchard Gauthier ki genyen yon PhD an medsin olistik ki vini ansanm avèk Ritza Vieux. Françoise te vini deja sou platfòm nan, nou gen dwa al tande yon lòt videyo ke l te fè pou nou wè tout prezantasyon Françoise. Ritza li menm, li vle pou nou ta pale de li tankou yon Ayisyen konsekan. Li menm pou li se pi gwo kalite ke li ta renmen prezante, tankou yon moun ki vrèman enterese nan minusye, ki enterese nan chèche altènativ pou l kapab rete an sante. Donk, se nan etidye, aprann, fouye pou pwoteje tèt li kont maladi kowona epi pou asiste tèt li tou avèk lòt pwoblèm de sante ke l genyen, li vin tonbe sou bagay yo rele diyoksid de klò la. Epi, se nan menm, ou konnen sa w ap chèche ap chèche w. Se nan menm mouvman yo tou li vin rankontre par l'intermédiaire de moun, li vin rankontre avèk Françoise Blanchard ki li menm te deja gen dèzane depi ke l t ap sèvi avè l. Donk, yo tou de ansanm mete tèt yo ansanm avèk tout konesans ke yo genyen pou yo kapab prezante avè nou aswè a kisa ki diyoksid de klò, kijan l ka ede yon moun fè prevansyon, epi y ap patisipe kòm yon konvèsasyon pou yo kapab eksplike nou, pou yo rann li pi fasil pou nou kapab absòbe l. A yon sèten moman nan prezantasyon an, n ap gen pou nou tande yon ti ajou de yon lòt moun ki trè enpòtan, ki konn sijè a tou, ki se rele Margaret Alcide. Li menm li an Espay, akoz de dekalaj orè la, li p ap kapab la avè nou nan kòl lan. Donk, li te tou di sa l ap di an pou nou te kapab pase pou oditè nou yo de Lespay. Donk, nou di Françoise avèk Ritza, byenveni e nou de tout orèy. Tou dabò, m ta renmen remèsye oditè yo de le fèt ke yo pran tan yo pou yo vini aswè a pou yo tande prezantasyon nou an. Jan Doktè Delaunay sot pale la, non mwen se Françoise Blanchard. Mwen ap pran PhD mwen lan Integrative Medicine. E rezon aswè a ke nou vle nou vini, nou vle pale de dioxyde de chlore lan, se paske nou wè ke se yon sijè ki tabou e ke nou panse ke li enpòtan pou enfòme sitou kominote ayisyèn nou an de kijan dioxyde de chlore lan, kijan li ka sèvi nou sitou nan moman covid 19 lan, kòman nou kapab itilize li e ki istorik oxyde de chlore lan e kòman nou li ka ede nou nan moman sa a espesifikman. Ben, mèsi Françoise. Donk, m ap salye bèl oditwa sa ki vin tande bèl enfòmasyon sa yo tou. M ap pwofite voye yon kout chapo pou Doktè Delaunay pou bèl travay w ap fè an avèk tout bèl videyo sa yo, yon fason pou n ap enstwi moun yo. E men menm kankou li prezante mwen, se bagay sa mwen renmen. Mwen pa nan domèn sante an de fason espesifik, men mwen se yon moun mwen vrèman enterese nan tout sa k touche lasante, paske n ap viv nan yon milye ki de plizanpli toksik, epi se lan fouye, lan mache chèche, lan pale a moun, epi mwen renmen sa tou, mwen se yon akademik, donk mwen toujou ap chèche, donk se konsa mwen vin tonbe sou pwodui sa, eleman sa ke nou pral pale nou aswè an. Donk, kankou doktè an di nou, nou pral fè l tankou yon fòm d'entrevue avè nou pou nou ka klarifye bagay lan pou nou, epi pou ke enfòmasyon an nou ka resevwa l de fason la pli senp posib. Donk, Françoise, m bliye di nou, non m se Ruth Xavier, epi se yon plezi, vrèman yon plezi pou mwen pou m avè nou jodi an pou nou diskite bèl sijè sa. Donk, Françoise, si w pare, premye kesyon m ta gen pou ou, Françoise, se kisa ou te ka di oditè yo sou konesans ke w genyen nan kesyon dioxyde de chlore lan? Wi, e Ritza, dioxyde de chlore lan, li gen yon pakou ase long, sa n pa ta panse. Depi 1844, dioxyde de chlore lan, li te dekouvè pa yon chimis britanik ke yo rele Sir Humphry Davy. Donk, li menm, kisa l te fè li menm, kòman li te vini avèk dioxyde de chlore lan, li te konbine chloride de potassium avèk acide sulfurique. E se la ke li vin dekouvri gon gaz, an koulè yon ti jan vè, men menm nan eksperyans pa mwen, lè m fè melanj lan, m wè l yon ti jan jòn. But yo di ke gaz li an te un peu vè, epi li te wè ke li ka itilize l kòm yon dezenfektan ki te pi efikas pase klò la. Alò, lan, sa se an 1844. Mentnan, nan ane 1930 yo, dioxyde de chlore lan, yo vin itilize l frekamman pou dezenfekte batiman. Donk, yon gwo batiman ki gen gran espas. Donk, se la ke yo vin wè ke yo kapab itilize dioxyde la. E sa yo te remake ankò, yo vin remake ke dioxyde de chlore lan, li vin solib dans l'eau. Kòm yo wè li solib dans l'eau, yo vin itilize l e wè ke li ka tiye parazit ou bakteri ki nan dlo a. Donk, yo vin itilize l tou pou trete dlo. Donk, an 1944, dioxyde de chlore lan, yo vin itilize l kounye a la an Niagara, New York, pou yo kapab kontwole odè e pou elimine fenòl ki nan dlo rivyè la. Paske tèlman yo te wè ke sa vin bay rezilta nan vil lan, yo vin chwazi dioxyde de chlore lan, paske yo wè ke li fè dlo a vin pi pwòp, dlo a vin gon lòt odè ki meyè ke lè yo te itilize klò lan ke nou rele an Ayiti eau de javel la. Kòm an Ayiti nou gen abitid rele bagay yo pa brand name yo, kòman, men se li menm an Ayiti ke nou rele klowòks la. Donk, an 1956, an Bèljik, Bèljik vin swiv e sa yo te fè an Niagara, New York lan. Li menm tou, li vin itilize l tou lan dlo, pou tretman dlo potab li. Donk, se konsa tou, yo dekouvri ke dioxyde de chlore lan, li detwi biofilm. Biofilm lan, se sa nou menm nou ta ka rele an Ayiti, wè lè w konn wè lan bò dlo, rigòl, ou konn wè limon. Donk, lè ou gon tiyo ki gen anpil dlo k ap pase ladan l, li vin fè limon. Donk, yo touche, se poutèt, se youn nan rezon ki fè yo konn itilize klò pou netwaye tuyotri sa yo. Donk, dioxyde de chlore lan, yo te remake ke lè yo itilize li, li detwi biofilm sa a mye ke lè yo te itilize klò la. Fòmil dioxyde de chlore lan, se ClO2, alòske fòmil pou klowòks lan, se NaClO. Donk, se de bagay diferan. Donk, nou prale la nan zòn 1960 yo. Yo vin kòmanse ap itilize l plis nan pisin, epi yo vin itilize l a la plas de klò lan, nan pisin. Donk, an 1967, nou genyen Environmental Protection Agency ki Ozetazini, ke yo rele EPA, ki se yon ajans ki la pou pwoteje anviwònman an. Sa li fè, yo vin anrejistre dioxyde de chlore lan kòm yon dezenfektan. Ok? Donk, dioxyde de chlore lan kòmanse vin pi popilè nan sans sa, e se la ke li vin komèsyalize, e yo itilize l kòm dezenfektan tou sou fwi. Lè w ap pale de fwi yo, èske se menm jan kòmsi lè w konn jwenn de ti bèt lan fwi yo, legim lan fwi yo, tankou lè w ap pran pa egzanp ti bleyè, bagay sa yo. Èske se lan sans sa ki fè yo vin itilize la akoz de ti bèt sa yo ke yo te konn jwenn ladan yo? Vwala. Paske m pral vini pli ta pou m montre w kòman dioxyde de chlore lan, yo tèlman yo ka itilize sou bagay ke w ap manje paske li pa gen de rezidi ke klò lan ta ka genyen sou yon pwodui, dioxyde de chlore lan pa genyen l. Donk, olye pou w ap mete klò lan dlo pou trete li, dioxyde de chlore lan, li mye paske li pa gen ase rezidi, li pa gen anpil rezidi. Donk, se avè l ke yo wè ke li mye ke yo itilize l sou fwi tou. Donk, se avèk sa yo dezenfekte fwi paske li pa toksik. Non, mentnan, dans les années 70, 80, toujou EPA, ki se ajans ki pwoteje anviwònman an, sa yo fè, yo kòmanse rekòmande dioxyde de chlore lan a la plas de klò la pou trete dlo. Rezon ki fè yo fè sa, se paske dioxyde de chlore lan gen yon pwopriyete chimik ki non sèlman diferan, men li pi efikas ke klò la. Epi, gen de sèten eleman toksik, jan m te di an, ke dioxyde de chlore lan pa genyen. Donk, sa vin rive ke an 1988, EPA an, li anrejistre dioxyde de chlore antanke sterilizatè apwouve nan lopital, nan laboratwa e nan etablisman de sante. Alò, 8 an apre ke EPA sa, EPA an rekonèt, kòmanse rekonèt valè dioxyde de chlore lan, 8 an apre, an 1996, genyen yon mesye ke yo rele Jim Humboldt, pandan li t ap fè yon ekspedisyon pou yo ale fouye nan min, pou yo chèche lò, pandan ke li te nan South America, li gen moun ki t ap travay avèk yo, genyen lan yo ki te vin gen malarya. Alò, lan moman sa a, li te genyen lan men l yon solisyon doksijèn stabilize, e ki se solisyon de chloride de sodium nan. Donk, lè l te gen sa lan men l, se sa sèlman li te genyen avèk li lan moman an. Donk, lè li wè ke moun yo malad e ke pa t gen medikaman a se moman nan kote yo te ye an, li di mesye yo, enben bon, èske n ap eseye sa? Se sa m genyen. Se yon solisyon oksijene li ye, ki stabilize. Èske nou vle eseye l? Donk, li bay mesye yo eseye l. 4 è de tan apre ke li bay moun yo sibstans lan, li remake ke mesye yo kòmanse ap, kòmsi lafyèv ap tonbe, yo, ke moun yo kòmanse fè mye. Donk, lè li wè sa, se la ke vrèman, ke Jim Humboldt pral vrèman, kòman li vin chanje jan yo wè dioxyde de chlore la. Paske avan, yo te wè dioxyde de chlore la tankou yon ajan sterilizatè, men yo pa t panse ke lè ou pran l, ou mete l nan yon bagay, e pou bwè, ke l te ka gen efè sa. Donk, an 2001, FEMA te vin itilize dioxyde de chlore la toujou lè batiman yo te kontamine pa anthrax. So, men menm m ap vini sou tout bagay sa yo, se pou m ka montre nou kòman sa fè lontan ke dioxyde de chlore la, ke yo rekonèt li e ke y ap itilize li. An 2005, menm òganizasyon FEMA sa te itilize dioxyde de chlore lan tou pou eradike mwazisi ke nou rele mold lan apre ouragan Katrina. Donk, se pa yon bagay ke nou pa konnen vrèman. Bon, petèt ke nou menm nan kominote nou an, nou gen dwa pa vrèman tande pale de li, men se yon bagay ki koni. Donk, an 2006, pale de 2005, 10 an apre ke Jim Humboldt te rekonèt efè, lè sa a, se sodium chloride lan, m pral ba nou fòmil lan, paske se pou kapab gen dioxyde de chlore lan, se chloride de sodium e yon asid, men kounye an la, nan moman ke n ap pale an, yo itilize HCl. Se li menm ki vin ba ou dioxyde de chlore la. Donk, rezon ki fè m ap mansyone sodium e chloride de sodium nan, se paske chloride de sodium nan, nan moman sa, an 2006, Jim Humboldt, lè l te dekouvri chloride de sodium nan, lè yo te bay moun li, rezon, youn nan rezon ki fè lè l bay moun yo ke li reyaji, se paske ou gen HCl lan lan estoma w. Donk, lè w pran chloride de sodium nan, li vin reyaji avèk asid ki lan estoma w lan, ki vin ba ou dioxyde de chlore la. Donk, se la, se sa k fè m ap mansyone an plizyè fwa e chloride de sodium nan. Se pou n ka konprann, se li menm, se youn nan ajan prekirsè ki pral, ki lè li reyaji avèk yon asid ki vin ba ou dioxyde de chlore la. Ok? Wi, gon ti bagay mwen te bezwen ajoute konsènan Jim Humboldt an, François, san m pa entèwonp ou, se ke Jim Humboldt, a un certain moment, li te vin Ayiti. E a un certain moment tou, li te an Repiblik Dominikèn. Donk, men li vin pase plis tan an Repiblik Dominikèn, nou pa konn pou ki rezon, men li te vin pase Ayiti a un certain moment kote te gen yon pwoblèm de malarya an Ayiti. Semble-t-il que li te deja pote pwodui an e ke Ayiti gen lè, nan sistèm de sante an, m pa konnen si yo pa konnen l, men se pa yon bagay k al popilarize paske a un certain moment, li pa t rete Ayiti e ke li te travèse Repiblik Dominikèn kote bagay lan vin plis popilarize. Èske ou ka di nou yon ti mo? Wi, wi. E, ou gen toutafè rezon. Jim Humboldt te vini an misyon, li te pase an Ayiti, li pase an Repiblik, men li, jan w di an, li fè plis tan an Repiblik Dominikèn. E se la vrèman ke yo te kòmanse ap ede moun avèk pwodui sa a. E la, yo te plis rete sou faktè tretman. Vrèman, an Ayiti, yo te gen yon legliz, atravè legliz lan ke yo te konn pase pou fè tretman sa yo an Repiblik Dominikèn. Wi, se trè byen sa w di a. Donk, jan m t ap di an, se an 2006, donk sa te fèt an 96. Donk, an 2006, Jim Humboldt vin pibliye yon liv. Donk, se la ke li vin ap pale paske li fè 10 an deja ke li konn pwodui an epi l ap itilize li. Donk, li vin ap pale de sa, li vin kreye, li vin ekri yon liv kote li vin pale de MMS. Donk, alò, m bezwen klarifye yon bagay. Gen MMS lan, pou Jim Humble, kòm se te sodium chloride lan ke li te itilize o debi, li te rele li MMS ki se Miracle Mineral Supplement. Se konsa li te rele l. Apre sa, li vin chanje l kòm yon Miracle Mineral Solution. Yon pwodui mirak, yon pwodui mineral, solisyon pwodui mineral. Se konsa m ta ka tradui l an kreyòl. Kote Jim Humble oblije kreye MMS 1, se paske MMS lan, li menm, li te panse ke se sodium chloride lan sèlman ki te fè ke moun yo gen amelyorasyon sa lan vi yo. Se apre ke l vin remake ke gen nesesite pou aktive, fò aktive pwodui an pou vin genyen dioxyde de chlore la. Donk se la ke li vin kreye sa nou rele MMS 1. Alò nou pral pale de diferans ant MMS 1, m pa pral di MMS 1. Chak fwa mwen di MMS, m vle ke nou konnen ke m ap pale de pati ki aktive a, ki se sodium chloride plis yon asid. Jim Humble te konn itilize asid sitrik, men kounye an la, yo remake ke HCl lan li mye, paske moun tolere l mye lè w fè l avèk asid kloridrik lan, e dèfwa menm yo te konn menm itilize sitrous, sitwon, eksetera, pou yo te kapab aktive sodium chloride lan pou vin ba ou dioxyde de chlore la. Mentnan, nou te an 2006, an 2010, Food and Drug Administration nan Dèzetazini, se jisteman apre ke Jim Humble pibliye liv li an, m pa ka di egzakteman apre, men sa rive an 2010, ke se lè sa li kòmanse di ke MMS yo, pwotokòl Jim Humble lan, yo pa vle ke moun itilize l, paske se yon bagay ke yo fèk kòmanse, donk moun pa fin konprann kòman pwosesis lan fèt avèk MMS lan. Donk se pou la, yo pa t vle ke moun itilize l tankou yon tretman. Se an 2010 ke sa vin fèt. Men pa kont, pandan ke yo pa vle ke yo itilize l kòm tretman, nan menm epòk sa yo, yo apwouve pou itilize dioxyde de chlore pou itilizasyon lan kòm bain de bouche, nan pat dantifris, yo itilize l kòm dezenfektan pou sèvis alimantè, yo itilize li kòm yon lòt altènativ ke klò lan, epi yo itilize l tou, itilizasyon li, aplikasyon li te vin pli kourant nan lòt domèn yo. Men di moman ke ou te antre nan tretman, se pa t yon bagay ke yo te konseye nou. Men kòman gon lòt moun ki pral vin antre lan istwa lan, ki se Andreas Kalcker. Andreas Kalcker se yon Alman. Li menm, li vin tande, li te tande pale de pwodui an, li te soufri atrit, li al pran l pou 2 mwa, li fè ap pran l, epi l remake ke li kòmanse ka bouje dwèt, paske li pa t ka bouje dwèt li ditou. Donk, li menm, li vin kontakte Jim Humble paske li te bezwen fè plis rechèch sou dioxyde de chlore la. An menm tan ke Andreas ap eseye fè kontak avèk Jim Humble, gen Kerry Rivera li menm, ki li menm ki gen pitit li ki te gen otism, se la tou li menm li vin kontakte Jim Humble paske l te bezwen wè kòman li te kapab itilize l pou l ede pitit li ki gen otis. E se pa rapò avèk Kerry Rivera menm ke mwen menm ki yon timoun ki gen otis vin konnen de pwodui sa. E Andreas Kalcker li menm li kontinye ap fè rechèch, sa fè li plis ke 13 an l ap fè rechèch sou dioxyde de chlore lan. Donk se la vrèman, se nan moman sa yo ke ki vin pi di pou tout moun ki konnen de dioxyde de chlore lan, paske anpil moun, tankou pa egzanp Kerry, ki li menm l ap chèche wè kòman pou l ede paran, ede timoun yo fè mye pa rapò a itilizasyon dioxyde de chlore lan. Andrea li menm, l ap travay sou yon lòt bò pou l montre ki fason nou kapab itilize l, ki meyè fason pou nou itilize dioxyde de chlore la. Donk se la, se nan zòn 2012 yo konsa ke vrèman nou pral tande pale de Kerry Rivera ki ekri yon liv, Healing the Symptom Known as Autism, epi Andreas Kalcker li menm ki ekri Forbidden Health. Nou tèlman gen enfòmasyon sou dioxyde de chlore lan, li mye ke mwen dirije tout moun pou al tande egzakteman kòman yo ka gen plis enfòmasyon sou dioxyde de chlore la. Bon, kòman li kapab fè tout aksyon sa yo, dioxyde de chlore lan? Èske w ka eksplike nou? Ki mòd aksyon li ye? Ki mòd, kòman tout aksyon sa yo fè ka posib avèk dioxyde de chlore? Ok, jan li aji, E dioxyde de chlore la, li tiye ajan patojèn yo. Men kijan li tiye yo? Se li jis arete fòmasyon pwoteyin ki lan pawa selilè patojèn nan. Donk la, lè la pa, li aji diferaman. Si l pral ale, li aji sou on, pa egzanp, on bakteri, kòman li tiye bakteri an? Yo rele, li tiye l pa yon pwosesis doksidasyon, kote li ale, se kòmsi m ta di w li parèt, li vòlè 5 elektwon nan asid amine ki nan pawa bakteri an. Donk, lè bakteri an pa genyen asid amine sa yo, li vin enkapab pou l pwodui pwoteyin ki nesesè pou l ka mentni pawa selilè li. Donk, sa k vin pase, pawa selilè bakteri sa a, li efondre, epi patojèn nan mouri. Donk, se konsa ke li aji sou yon bakteri. Sou viris lan, se menm bagay lan, li tiye pa yon reyaksyon ke sa l fè, li atake pepton viris la. Donk, pepton nan se yon eleman esansyèl nan fòmasyon pwoteyin viris la. Donk, se menm bagay la l fè. Donk, lè l fè sa, viris lan vin pa kapab fonksyone, epi li afame, epi viris lan li tonbe. Èske w ka bay oditè yo kèk egzanp de kòman, sou kisa, sou ki tip de bakteri epi sou ki tip de viris ke klorin diyoksid lan li aji? Mwen gen yon lis de bakteri, de viris, de fungi, de mold and de yeast. Sa a, li pral disponib sou YouTube. M gen yon tablo ki pral prezante tout lis de tout bakteri diyoksid de klò lan aji sou li. Men, petèt ke m ka mansyone kèlke E. coli, li aji sou antraks, m te pale de antraks lan. E li aji sou stafilokòk, kandida. Lis lan, m ap mete li lè nan prezantasyon, l ap available pou chak moun kapab wè, epi y ap gen tout lis de bakteri e viris vrèman ke diyoksid de klò lan. Men lis lan long, hein, m pa kache di w li long. M dakò avè w e m ap pwofite fè yon temwanyaj pa rapò a sa w di an, paske mwen menm, deja, mwen ka pran tèt mwen kòm egzanp, paske m ap itilize chlorine dioxide lan sou aliman m ke mwen lave aliman m avè l. Mwen lave legim avè l, m lave fwi m yo avè l, mwen pirifye è mwen avè l tou. Ok, paske depi ou konnen mwen menm mwen pale w, mwen se yon moun mwen gen anpil alèji. Ok, mwen kite Ayiti, m pa t gen tout alèji sa yo, men depi m rive Etazini epi mwen te isit, se depi lè sa yo mwen gen yon pakèt alèji, epi chlorure dioxyde lan, li vrèman ede m o nivo de pirifikatè dè. Ok, epi mwen te gen yon ti gratman lan gòj, m sonje yon lè mwen gagarize gòj mwen, li ale. Mwen gen yon zanmi m ki te gen yon absè, epi mwen sigjere l itilize l kòm bain de bouche, ok, epi li fè bain de bouche avè l, epi vrèman tout sa w di yo, se yo reyalize vre. E o nivo de fungus, se te lan zong, men mwen te gon chanpinyon lan zong mwen, mwen fè, kankou doktè an t ap di o debi an, li pale de sa pou sèl la, ok, ke ou ka fè tranpèt de pye w, sitou fwa ou pa ka pran ben an, men menm mwen te fè l avèk solisyon sa, epi li te aji tou. Donk mwen panse ke tout sa w di yo, li vrèman enteresan paske yo konfime ke li mache. Paske li vrèman, li detwi patojèn yo, li aji sou viris la. Donk, pou nou kontinye, ou pale de CDS lan, ou pale de Andreas Kalcker, men sa mwen ka tande, epi anpil moun tou ka tande lan nouvèl, se ke gen yon seri moun yo, yo pa alèz avèk MMS lan, ok, yo pa alèz avèk, yo pa alèz avèk CDS lan tou, epi gen de fwa ou menm ankò di l, pafwa moun yo, yo pran tou lè de kòm si se te klò lan, kòm si se te eau de javel la. Èske ou ka esplike oditè yo yon diferans ant CDS lan avèk MMS la? Ok. MMS lan, jan mwen te di an, se pwodui de baz ke Jim Humboldt te dekouvri a. Ok? Li menm, li wè li mache, li panse ke se klorid de sodyòm nan ki te pwodui a. Li vin dekouvri apre ke fò gen yon asid ki pou aktive klorid de sodyòm sa pou vin genyen diyoksid de klò la. Donk, men tout lè sa, yo t ap fè l a diferan asid. Donk, pandan se tan, se te yon moman desè, m ka di, paske se yon bagay ke y ap eseye konprann. Donk, lan moman sa yo, te gen anpil moun ki te genyen, genyen moun ki pa ka tolere asid lan, paske se yon pwodui pH li pa neutre. Donk, se la ki vin ki fè diferans avèk Andreas Kalcker. Lè Andreas Kalker, lè l ap wè kòman pwodui an, kòman chlorine dioxide lan ka ede moun, lè l an chèche konnen kijan pou l ede moun, li vin kreye, li se Andreas ki vini avèk CDS la. CDS lan, yo rele l yon solisyon de dioxyde de chlore. Lè w di MMS, MMS lan gen rezidi. Men lè w ap pale de CDS, li pa gen rezidi, epi yon lòt pi bon bagay ankò, pH lan neutre. E se sa k fè yo itilize CDS sa a, yo itilize li lè y ap fè transfizyon sangin, nan sak de transfizyon sangin yo, si w gade, w ap wè CDS lan se youn nan pwodui ki la pou netwaye san. Donk, wi, yo itilize l e kounye an la, bon, nou pral petèt m ka ba fè yon ti parantèz rapidman, nan moman kovid lan, gen de, an Bolivi e nan lòt peyi, gon kowalisyon ki kreye de plis de 3000 medsen, kote y ap, kòman di, y ap fè fòmasyon pou medsen sa yo pou konn kijan pou kapab bay CDS lan entravenez. E wi, yo bay li entravenez. Pou moun ki pa t konnen, sa fèt. Anpil fwa, lè y ap pale de dioxyde de chlore la, yo pa di w ke li trete ankenn maladi, non. Yo di w presizeman ke lè ou pran li, li ogmante sistèm iminitè ou. Donk, li vin fè ke sistèm iminitè ou fonksyone mye, e li, kòm li se yon oksidan, li ale nan tout kote ki, ògàn ki nan kò, kote ki bezwen oksijèn yo, epi li apòte oksijèn sa a bay ki kote nan kò ki bezwen l. Donk, lefèt ke li vin fè sa, ògàn yo nan kò vin fonksyone mye, epi kounye a kò vin, pratikman, kò trete tèt li. Ou konprann? Donk, si m te ka esplike l konsa. Ok, Françoise, pandan w ap pale de oksidan, yon bagay ki pase nan tèt mwen, antanke oksidan, gen de aliman ke mwen panse ke lè w ap pran solisyon sa, sitou o nivo, kòm ou di, lè w ap itilize li, èske gen de aliman ki anti-oksidan ke ou ta sipoze evite? Paske antanke oksidan, li yon jan pou pa netralize l, ou konprann? Vwala, efè wi, wi. Efektif ke l ka pwodui. Wi, wi. E yo pa rekòmande si w ap pran dioxyde de chlore pou w ap pran okenn antioksidan, paske se yon oksidan li ye. Donk, aliman tankou, bay, vitamin C, yo pa, e sitou asid ascorbic fòm nan, epi yo pa rekòmande pou w ap pran alkòl, kafeyin, tout sa. Donk, se de sibstans ke yo konnen ki anile efè dioxyde de chlore la. Men pandan w poze m kesyon sa, lè w mande m pou oksidan, sa pase nan tèt mwen afè de bleach la. Paske yo toujou di, men se bleach, se bleach. Wi, li menm jan avèk dlo oksijene, se yon bleach li ye tou. Men èske pou otan li pa genyen pwopriyete ke nou menm nou ka itilize? Donk, se la ke mwen menm mwen panse ke wi, antanke oksidan, li se yon bleach paske li chanje, li fè ou chanje koulè, men se pa pou otan yon pwodui ke ou pa ka, si ou itilize l jan pou itilize l la, paske gen nòm nan tout sa w ap itilize, l'excès en tout nuit, e nou konnen ke se pa yon pwodui pratikman ki se yon pwazon, se doz la ki pwazon. Donk se sa m te vle ajoute ankò, lè w poze m kesyon sa, sa pase nan tèt mwen. M wè ke se yon bagay ke m ta renmen ke moun yo konnen. Antouka, mèsi pou bèl prezantasyon sa, epi m espere ke moun yo ap vrèman kontan de tout enfòmasyon sa ke yo tande aswè an. Ok, mèsi. Epi mwen panse tou gon pwotokòl a swiv. Donk, si yon moun kounye a la ki tande enfòmasyon sa, ki ta renmen kòmanse itilize l oubyen jwenn eleman yo, jwenn pwodui an, èske ou gen posibilite pou ta ba yo plis enfòmasyon ladsi a evantyèlman? Mwen toujou disponib, yo ka kontakte mwen atravè Doktè Delaunay tou, yo ka toujou jwenn kontak mwen, epi m ap ka toujou ede moun. Depi yon moun panse ke enfòmasyon sa a ke li enpòtan pou li, ke li ka itilize l, m ka toujou ede moun jwenn li e konn kijan pou itilize li, ou konprann? An Ayiti, gen moun ki ka ede o Kanada, an Espay. Se jiskaprezan, se la ke mwen konnen pèsonèlman de moun ke m konnen, ke m ase enfòme de pwodui an pou ede moun. Ekselan. Donk, epi ou di moun yo ke w ap mete lyen yo anba videyo yo. Donk, vwala, tout lyen yo pral anba videyo. M pral fè yon ti rezime de sa nou te di an avèk yon langaj ki pi disponib, epi nou menm, si m gon bagay mwen di ki pa sa, silteplè korije m. Ok, premye bagay la m tande, dioxyde de chlore se yon gaz. Sa vle di ke se yon gaz ki ka echape dans l'air. Men nou mete li nan dlo, nou fè yon jan pou li ka nan dlo pou nou ka sèvi avè l. E nou gen de lè, nou gen dwa kite gaz la evapore pou nou kapab netwaye lè, men nou rekòmande pou moun pa pwoche twò pre pou nou respire l paske l pa bon pou nou. Èske sa se sa? Wi, wi, se sa. M ka ajoute ke, alò, nan fason ou di l lan, se yon gaz, se vre, men se de likid k ap reyaji e se de likid sa w ap wè gaz la k ap soti. Ou konprann? Donk, se konsa m ta ka. Men li prezante sou fòm likid, men an reyalite se gaz ki ladann nan ki ke n ap chèche, ki kenbe bagay la. Vwala, se gaz la n ap chèche. Se gaz dioxyde de chlore la, vwala. Ou di konsa ke kijan li fonksyone nan kò moun nan, se ke l al chache nan kò ou sa k pa sipoze la a pou l kapab demonte l. Li pa fè menm jan avèk seri de lòt medikaman, seri de lòt sibstans ki nèk yo fè yon rad mare ki retire tout bagay. Li menm li pran sa ki pa armonize ak kò a, sa k pa sipoze la, epi li chimikman demonte l pou l kapab pa kontinye pwodui. Se sa. Vwala. Se sa k fè tou, sa ki bon nan sa, se ke lè yon moun pran seri de sibstans ki sipoze tiye yon bakteri oubyen yon viris, trè souvan, yo oblije al repare apre sa pou yo pran swa pwobyotik, pou yo pran seri de bagay pou repare gòt la. Men sa ki bon avèk dioxyde de chlore, jan m konprann nan, li menm li ale, li son franc-tireur. L ale kote l bezwen an epi l kite sa k pa bezwen manyen an. Se sa. Ok. Epi sa k enteresan avè l, li pa kite rezidi. Fini l fini, li ale nan irin nan epi that's it. Li pa kite rezidi nan kò w. Se sa. Ok. Nou di m li pa klowòks. Donk sa vle di ke moun pa ka nèk di, a men m ap fè dlo klowòks m bwè oubyen m sèvi a, m pa gen pwoblèm. Donk li pa klowòks. Li pa klowòks. Pa vre? Ok. Li pa klowòks, wi. Pou m ka eksplike un petit peu plus e à partir de tout bagay reyaksyon chimik ou t ap pale an, dioxyde de chlore la, li balanse valans kò a ki se chaj chimik chak molekil nan kò, donk li balanse valans lan on jan ki amonize reyaksyon chimik yo nan kò, epi li pèmèt kò a repare tèt li. Èske m ka di sa? Vwala. Ou ka di sa. Ou trè byen eksplike l wi, Doktè Delaunay. Ok. Donk, akoz de sa, li kapab ogmante fòs vital ou e li kapab ede kò w, li ka ede tèt ou simonte seri de pwoblèm. E lis la long, pa vre? Wi, lis la long. Nou vin jis fè yon jan pou nou senpleman prezante des alternatives a moun ki gen bezwen, patikilyèman kominote ayisyèn nou an, ke nou travay pou li. Donk, se sa nou menm n ap fè. Se sa k fè ke m oblije fè nou konprann ke bagay sa a, li ede kò a, li sipòte kò a tèlman byen chimikman ke kò a gen kapasite pou li defann tèt li e pou li menm rejenere tèt li epi pou li transfòme l pou jan an medsin yo di ad integrum. Sa vle di li tounen jan l te ye avan. Ou konprann? Egzakteman. Ok. Ou ka fè solisyon, pa egzanp, lè w wè adolesan ki plen bouton nan figi yo, bagay konsa, ou ka fè solisyon, ou netwaye figi a avè l. Ok. Nou di m konsa ke fò moun fè atansyon lè w ap pran bagay sa, paske reyaksyon chimik la, se yon oksidasyon. Donk, nan moman w ap pran nan, pito w pa pran seri de sibstans ki antioksidan, sètadi vitamin C, sètadi e tout lòt pwodui ki gen dwa antioksidan ki an jeneral moun rekòmande pou lasante, men jis pandan moman w ap pran nan, pou ka gen efè a full, pito w pa pran antioksidan. Èske se sa? Wi. Wi, e m ap ajoute, m ka ajoute yon bagay rapidman, non sèlman antioksidan, kòm dioxyde de chlore la se yon oksidan, lè ou pran li, li rann san ou pli likid. Donk, si ou se yon moun ki deja ap pran antikoagilan, li pa rekòmande, se lè se sa, se la contraindication nan. Si w ap pran antikoagilan, yo li pa rekòmande pou pran l, paske l ap vin fè san w pi likid toujou, nou konnen ki sa k ka rive, li ka ba ou emoraji. Sa se yon lòt faktè ke nou kapab ajoute ankò kòm contraindication. Men after that, pa gen lòt ke m konnen. Ok. Nou di konsa ke nou ka dezenfekte fwi ladan. Kounye a la, dezenfekte fwi, e m toujou renmen fè ti diferans sa pou moun k ap viv isit avèk moun k ap viv ann Ayiti. Pa egzanp, twa ka fwi ann Ayiti, yo plante de manyè òganik, yo grandi de manyè òganik, sa vle di ke yo pa spre pestisid sou yo. Sa se Ayiti. Donk, yon bagay konsa ki dezenfekte, ki retire ti bèt, ki retire jèm, li trè bon pou Ayiti nan sans sa. Men Ozetazini, trè souvan, pa gen twòp pwoblèm bakteri, twòp pwoblèm nan sans sa. Sa ki pi gwo pwoblèm nan, se pestisid. Se ke yo spre bagay yo, e menm kan moun, farmer sa, oubyen moun sa ki plante l la pa spre, men si vwazen an spre, se kwè li spre. Donk, èske bagay sa, avèk konpozisyon chimik li, li gen kapasite pou li ta disoud pestisid? Bon, Serita, m ka reponn ou de sa paske gen yon pwotokòl menm ki fèt pou montre konbyen gout lan solisyon ou ka itilize de manyè aske, pa egzanp, ou ka pran aliman ou mete l tranpe lan solisyon ke w prepare an, lan yon kantite dlo, akoz de tout toksisite sa yo ke w retwouve lan aliman sa yo. E a se moman la, l ap vrèman ede retire yo pou w ka manje yon aliman ki pi sen. E se yon bagay ke mwen itilize lakay mwen de fason regilyè. M p ap manje yon fwi pou m pa mete l tranpe lan solisyon m. Mwen p ap manje yon legim pou m pa mete l tranpe. Wi. Pwodui a vrèman ekstwòdinè. Paske mwen menm, mwen konnen ke pestisid la, pa gen savon, pa gen dlo ou ka nèke foubo w lave l, paske kote l rantre, li chita sou po bagay la, li chita. Men se yon sibstans ki yon ti, ki gen yon pH diferan ki kapab petèt disoud li, epi ki kapab ede pestisid la ale. Men si sa gen kapasite avèk yon pwotokòl byen detèmine pou l fè l, m panse ke sa se yon bagay ki trè valab nan sans sa. Li absòbe toksin. Donk. Ok. Mwen twouve, mwen di nou, mwen, ke mwen apresye tan ke nou fè ap prezante an anpil, nou pran san nou pou nou te prepare sijè a. M konnen Françoise gen kèlke semèn depi l ap prepare li. Mèsi anpil. Mwen ta renmen konnen ki kote nou ka jwenn li. Vwala, nou ka voye yon email pou mwen lan fbgauthier@gmail.com. Ah, ok, ok. Ok. Ebyen, sa m te M ap repete l ankò, se fbgauthier, Gauthier an se GAUTIER, pa gen H. fbgauthier@gmail.com. Si nou gen fanmi oubyen zanmi tou nan Kanada epi an Ewòp, bagay konsa, fè yo konnen pou yo pran kontak ak Françoise. Epi Françoise ap voye enfòmasyon an ba ki de dwa pou nou. Wi, mwen gen timoun piti lakay mwen. Donk, sa mwen, bon, menm si m pa t gen timoun vrèman, mwen si ke gen yon, jan nou di an, gen pwotokòl pou swiv, pou fè trè atansyon a li, paske se son dè pwodui chimik. Men, kisa pou nou plis fè atansyon a li, tankou, m konnen ke klowòks la, si m manyen l pandan kèlke minit, m kite l sou men m, li gen dwa fè yon seri de domaj nan men m, eksetera. Donk, a kisa pou m ta plis fè atansyon, oubyen twa bagay ki pi enpòtan pou nou ta fè atansyon a li, ot ke pa respire, sa nou di an, eksetera. Silvouplè. Ok, sèl bagay m ta ka di w, se ke solisyon an, li klè. Ok, ok, activator an, li klè, ok, li kankou dlo. Donk, si w ta kite yon bagay konsa, paske se nan boutèy li vini, si w ta kite l konsa deyò, yon moun pran l, yo sèvi avè l tankou dlo, sa li riske. Sa se youn nan prekosyon. Epi lòt bagay lan, se ke likid sa yo, ou sipoze mete yo nan yon kote ki sonb, paske limyè an fè yo pèdi kalite yo, ou wè. Kalite sibstans yo, l ap pèdi si ou kite l ekspoze a la limyè. Donk, sa se de bagay. Si w ta kite l tonbe sou men w, pa vrèman gen efè, men si se tout boutèy lan ou mete tonbe sou men w, si se de twa gout, pa gen pwoblèm, men si se tout boutèy lan ou ta kite, se si ke w ka gen reyaksyon. Tankou ou ka gen petèt rash, ou ka gen petèt brûlure, donk fò w fè atansyon avèk sa. Epi sinon, lè w ap itilize yo, fò w ap itilize pipèt pou pran solisyon an, paske gen de lè se gout pou mete, ou konprann, Ou pa sipoze melanje yo d'une bouteille à une autre. Ou pa ka itilize menm pipèt lan pou al nan youn, ou mete l nan lòt, paske lè sa a, w ap aktive solisyon an san ke w pa konnen. Donk, se tout prekosyon sa yo pou w fè. Epi ou kenbe w lwen kankou, ou kenbe w lwen de timoun, menm jan w ap fè pou yon medikaman. Donk, se vrèman sa. Ou konprann? Epi ou pa kite bouchon an ouvè, paske lè sa, se gaz lan k ap echape. Donk, paske si gaz lan echape, ebyen, w ap pèdi nan kalite likid lan. Donk, se vrèman prekosyon sa yo pou pran. Françoise, m pa konnen si w gen bagay ke w vle ajoute a sa. Wi, wi, men menm mwen ta ajoute ke, men menm, le plus souvent, Èske se pa sitou pou moun k ap fè pwodui a li menm, k ap fè melanj lan? Ou konprann? Men si yon moun pa vle fè melanj lan, li vle jis achte l available. Se sa, paske sa mwen t ap eksplike an, se pou moun ki resevwa l lan tou pare an, jisteman. Paske lè w voye l ba ou an, ou sipoze fè atansyon pou kite yo à l'abri de la lumière, ou konprann? Pou pa kite timoun ekspoze a li, ou menm tou, paske li byen make, gen youn k ap make A, gen youn k ap make B. Donk, li vrèman trè byen distenge. Men pou moun k ap prepare l lan, nou menm, nou gen yon lòt pwotokòl pou nou, ou konprann? Men pou moun k ap bay, k ap itilize l lan tou, li gen fason, lè konsa nou tou esplike w pou nou di w men mach a swiv yo, men pwosedi pou itilize an, bagay konsa. Donk, m ap kite Françoise ajoute pwen ke l t ap ajoute. Vwala. Wi, men menm sa mwen te vle ajoute, se ke men menm pèsonèlman, mwen achte l nan de boutèy ki deja se gout ke yo ye. Ok, donk, pou vrèman bagay sa ta tonbe sou men w, paske se peze pou peze boutèy la pou gout la soti. Donk, e lè m ap fè reyaksyon an, se nan yon ti cup ki devan m e ke fò w vide boutèy la tèt anba, epi se pa annik vide l sèlman, paske lè m vide l, li p ap degoute, fò m peze boutèy la. Donk, e ou ka met gan tou, e pou pwoteje men w, si w vle, ok? Men nòmalman, risk lan vrèman minim pou l ta pati sot chape, menm si boutèy la sot chape nan men w, li pa pral, paske mwen menm m achte boutèy ki an plastik, donk li pa pral vrèman, li p ap sot vole, li p ap kraze, donk vrèman, aksidan sa a li minim, avèk tip de boutèy ke mwen achte pou m fè l. Se sa. Merci. Salitasyon a tout moun k ap koute, non pa m se Margaret Alcide. M ap anrejistre depi peyi Lespay. M ap remèsye toudabò Doktè Martine Delaunay pou bèl inisyativ emisyon sa a e Françoise Blanchard pou envitasyon li fè m pou m vin pale ak nou de eksperyans pa m ak dioxyde de chlore la. Sou yon gwoup WhatsApp elèv pwomosyon pa m, pwomosyon 96 enstitisyon Sacré-Cœur la te met sou pye an 2016, Françoise te ban nou enfòmasyon sou li, men se ane sa a, nan tout koze kowonaviris la, ke dioxyde de chlore la pral kapte tout atansyon m. Men anvan nou pale sou sa, ann remonte a desanm 2019, lè viris la chape nan yon laboratwa e kòmanse fè ravaj an Chin. Lemonn gen zye brake sou Lachin e espere ke nesesè la va fèt pou l pa pwopaje plis. Viris la reyèl. Viris la vyolan e li mòtèl. Malgre tout efò otorite yo, viris la etann li nan lòt peyi azyatik, franchi fwontyè Lewòp, janvye 2020, Lafrans, Litali, Lespay, travèse jisko Etazini, e donk kite etikèt viris rejyonal la dèyè pou tounen yon pandemi a nivo mondyal. Se lè a, nan yon konvèsasyon m te gen ak Françoise, m ap sonje m t ap di l pou n mete medam pwomosyon nou yo a kontribisyon, pou n met tèt ansanm, reflechi a mwayen prevansyon ou wè sa n ka fè pou n ranfòse sistèm iminitè nou. Nan brase lide, nou vin jwenn ke plizyè sonje ke apre pwopagasyon kolera a ann Ayiti an 2010, te gen yon kanpay tretman dlo ak distribisyon konprime pou n te met nan gran galon, 5 galon yo, ou bokit dlo anvan pou n bwè, pou n lave fwi, legim ak fèy pou n fè salad. Nan kay kèk nan medam yo, yo te menm konn sèvi ak li pou tranpe vyann anvan asezonnen e kuit li, anplis de jès ijyèn yo te mande nou swiv, tankou lave men nou e dezenfekte ak klowòks, eksetera. Ane sa a, an 2020, Depi janvye, se yon sèl pawòl nan tout peyi pou lave men, kenbe distans, pa reyini an mas, 6 a 10 moun nan yon espas fèmen, pote mask yon fwa ou pran lari, ret lakay ou si w gen sentòm, eksetera. Choz biza, inivè la gen fason li konspire lè w ap chèche solisyon. Fè dioxyde de chlore la mansyone nan anpil konvèsasyon m te genyen ak kèk moun ane sa a, fè l parèt nan diferan sous kominikasyon ameriken, fransè, espanyòl, tankou radyo, televizyon, atik, YouTube, etc. Kòm pou l fè w wè ke ou sou bon pis. Se konsa, an mwad me, yon ansyen kolèg travay mwen ki sot peyi Lakwowasi, ke m te pale de dioxyde de chlore la ak li, yon mwa anvan, fè m kado yon sèt, yon je, paske l achte li menm an kantite met la. Paske te gen anpil paj wèb ki te vin an rupture de stock, ou lè ou resi te ka jwenn e pri a te monte doub valè. Anfen, m kòmanse bwè li, sa gen 7 mwa de sa. De me a jiyè, de fason regilyè, m ka di. Apre sa, m fè yon relache. E sa mwen swiv nan premye mwa yo, se ke m te vin ap bwè plis dlo, e migrèn m te konn abitye soufri anpil, m vin pa t gen sa ankò. Pa de migrèn, plis regilyè nan sik mwen tou. E depi mwa dout, mwen pran li yon semèn sou 3 lè m pa si de moun m kwaze sou wout mwen. Se vre ke depi mwad mas, yo favorize anpil teletravay pa bò isit la, travay lakay ou. Men nan sektè pa m, mwen deyò chak jou ap rankontre yon pakèt moun. M rankontre kèk Espanyòl nan antouraj mwen ki ap konsome dioxyde de chlore la tou. E donk, m espere ke enfòmasyon sa yo va sèvi. Bonne continuation. Nou sot tande temwanyaj Ritza avèk temwanyaj Maggie. Mwen, m ap pwofite pou m remèsye yo paske se pa fasil pou jwenn de moun ki vin pale de dioxyde de chlore la. Byen ke gen anpil moun k ap itilize li, men se pa fasil pou w tande de moun ki pran kouraj yo pou vin pale de sa. M te bezwen rapidman esplike kòman mwen menm mwen te fè konnen de dioxyde de chlore la. Premyè fwa ke m tande pale de li, jisteman, se pa yon medsen, medsen pitit mwen, ki di m èske m t ap bay pitit mwen bleach. Donk, lè li ban m mo sa, se tout afè nòmal ke m di non. E ke kòman sa, li di wi, gen de paran k ap bay pitit yo bleach pou yo trete pitit yo ki gen sentom otism. Èske mwen menm mwen ta fè yon bagay konsa? M di, oh non, pa ditou. Donk, men lè m di, men poukisa l vin poze m kesyon sa? Bon, mwen pa vrèman rete sou sijè a, m di, bon, m twouve sa dwòl pou paran ap bay timoun yo bleach, men menm nan bleach nan tèt pa mwen, mwen wè Clorox ke nou konn itilize an Ayiti an, men m di, bon, nou konn mete dlo pou trete dlo an Ayiti, nou konn mete Clorox nan dlo, men se pa yon bagay ke m pral chita m ap bay pitit mwen bwè pou m ka trete. M di kòman, m pa t ko konprann sa l ap di an, m di, men bagay sa pa gen sans. Men, m vin nan menm ane an, mwen jwenn yon lòt paran ke mari li menm li se yon dantis, donk mwen menm mwen wè li, e li se yon dantis tou, donk m wè se yon pwofesyonèl. Li vini, li pale m de menm bagay la, m di men se pa posib. Paske medsen an te pale m de li, li t al nan konferans, l al tande pale de bagay la. M di men poukisa l pale m, m di bon poukisa l al nan menm yon konferans si l konnen pwodui an, jan yo di bleach an, poukisa l ale nan yon konferans si l konnen ke se pa yon bagay ki fè sans pou li. Lè mwen wè yon lòt pwofesyonèl vini, l montre, li ban m liv lan, li voye liv lan ban mwen. Men tout la, m potko janm li toujou non, paske te gen paran lan gwoup lan, yo di m gen plizyè paran ke ap eseye. M di bon, men menm m ap ret chita gade, m pap ko fè anyen, m ap tande pou m wè kote yo prale a bagay sa, m pa fin konprann. Donk, mwen vrèman, lè li ban m liv lan, se te an 2004, 2014, sorry. An 2014, mwen la, mwen lan gwoup lan, m ap swiv. M anrejistre sou gwoup la, m ap suiv sa paran ap fè. Men se pa vrèman, se pa de sa sèlman yo t ap pale, se vrè, yo te gen vrèman yon pwotokòl ke yo monte. Men, m di, kòm mwen te wè gen anpil paran k ap poze kesyon, kisa pou yo fè, kisa pou yo pa fè, m di, a, e la mwen te twouve ke yo potko fin fò lan, fin konn sa y ap fè vrèman. Donk, se la ke m chita, m ap suiv. M fè prèske 1 an ap suiv gwoup lan san mwen pa janm di anyen. Liv lan nan men m, mwen pa janm vrèman prete atansyon. M pa t li tout liv la. Epi, se lan ale kay medsen, toujou ap ale, m konn ap vwayaje, m al Meksiko, m al wè newològ avèk pitit mwen, eksetera. Epi, mwen vin tann, mwen, lè m wè, apre yon tan, m pa wè kòmsi pwogresyon ankò kay pitit mwen. Epi m chita m ap reflechi, for some reason, m wè se pwodui sa k ap pa, kòmsi k ap vin nan tèt mwen a chak enstan. M di, bon, poukisa bagay sa ap vin nan tèt mwen? M di, bon, m retounen nan gwoup la ankò, m kòmanse ap li. M ap li plis. Epi pandan m ap li konsa, epi mwen di, bon, poukisa m pa jwenn yon medsen ki di m li fè l? Epi, kèlke semèn aprè, se kòmsi yo tande sa m t ap chèche a, mwen vin jwenn yon medsen ki poste nan gwoup lan, ki esplike kòman li fè yon tretman de 1 an a pitit li, e kòman pitit li vin fè mye avèk itilizasyon dioxyde de chlore la. Donk, epi li menm ankò k ap esplike kòman li menm li panse ke avèk la medsin, sa l aprann nan la medsin, sa se pa mwen menm non, se m ap jis repòte sa yon lòt medsen te di. Donk, kòman li vin remake avèk sa li aprann nan medsin, li te panse li te ka trete pitit li, epi li vin wè ke se enfòmasyon ke l pran nan gwoup sa a ki ede pitit li. Donk, lè m wè sa, m di, bon, kite m li liv la. Vrèman, mwen li liv lan, e kou m fin li liv lan, mwen kontakte moun ki ekri liv la, paske mwen menm m se yon moun ki renmen poze kesyon anvan m kòmanse anyen oubyen fè rechèch, oubyen al eseye anyen. Donk, se la ke mwen vin vrèman tonbe sou Kerry, Kerry Rivera. Mwen fè yon Skype avèk li, epi mwen chita m ap poze l kesyon. Donk, m te gen tout kesyon m ekri, m poze li, eksetera. Donk, se konsa ke mwen menm mwen vin konnen de Kerry e de pwotokòl Kerry. Epi, apre sa, m vin aprann de Andreas Kalcker. Andreas Kalcker ekri nan liv lan tou. Epi m te wè yon pakèt lòt medsen ke mwen te konn ap rankontre nan konferans ke yo konn fè sou otis, ke m konn patisipe ladan l. Epi gen yon lòt ki te fè yon yogout ke m te konn itilize, eksetera. Donk, mwen vini, mwen fè tout, mwen li tout liv lan, e se konsa ke mwen menm mwen vin plis panche sou, m ta ka di dekouvèt Andreas Kalcker. Because, paske Andreas Kalker, li menm kisa l fè? Li pati de sa Jim Humble, ki se MMS lan, li pati de Jim Humble, epi li menm li vin apwofondi l, paske Jim Humble dekouvri kisa CD a, chlorine dioxide lan ka fè, an tèm de tretman maladi. Men chlorine dioxide lan, jan nou di an, se yon bagay ke yo te konn ap itilize deja. Donk, lè l vin reyalize ke lè w pran li, ke gen de sentòm ke w gen lakay ou, avèk yon doz espesifik. Donk, se la Andreas Kalcker vini ap etidye plis, epi l vin wè ke lè w fè l avèk asid sitrik lan, li gen plis, m pa ka di sa, bon, nou ta ka itilize side effect, wi, men konn gen moun konn gen plis malèz lè yo fè l avèk asid sitrik, epi li menm li vini avèk asid kloridrik. Donk, toujou avèk asid kloridrik lan, se la ke yo te toujou ap di, o wi, e ke nan dlo a gen klorin, eksetera. Donk, Andreas Kalcker toujou pou chèche mete pou chlorine dioxide lan a yon nivo kote ke nou kapab itilize li oubyen ou kapab mete l nan dlo pou bwè. E li te deja nan dlo pou bwè, nou jis pa t konnen. Men li ladan l, e li nan pwodui, anpil pwodui ke n ap itilize deja. Men lefèt ke pwoblèm nan, se ke yo pa vle ke moun konsidere l kòm yon tretman pou okenn maladi. Donk, li menm, li vini avèk fòm kote li fè gaz lan degaje nan dlo a. E se la vrèman ke mwen vin ap swiv Andreas Kalcker. E se konsa, avèk Covid lan, lè Maggie ap pale m de Françoise, kòman nou kapab fè vrèman pou nou ede, ka ede moun, m di bon, men menm, men sa mwen genyen deja, ke ou sonje m te konn ap pale de sa deja, men malerezman, se pa yon bagay ke mwen pale de sa avèk twòp moun, paske di moman ke mwen pale de sa, olye ke yo plis tande, yo plis gen tandans ridikilize w. E men menm mwen di ke, men menm mwen fè rechèch pa m, men menm m ta byen renmen on moun vini avèk rechèch pa l pou l di mwen, ok, men sa mwen jwenn. Men le pli souvan, m toujou jwenn plis moun k ap di, o, ki bagay sa, olye ke mwen tande yo di, Françoise, men rechèch mwen fè. Donk, sou sa, m ta renmen konnen, bon, sa ta byen enterese m pou mwen rankontre avèk de moun ki di m, Françoise, m fè rechèch pa m, men kisa m pote. E la nou ka diskite. Men olye de sa, se plis, se pa sa mwen jwenn jisteman. Donk, le fait est que, wi, pou mwen, avèk Covid lan, lè m vin pale avèk Maggie, m di Maggie, gen, wi, gen fason ke yo itilize l, e m panse ke l ap ede pou Covid lan. Epi li di m kòman, m di men gen plizyè bagay ou ka fè avè l. Avèk manje ke w ap manje, ou ka netwaye manje w avè l, lè w mete l nan dlo a. Ou ka, fwi ke w ap manje, ou netwaye fwi, ou ka spre tout sa w ap itilize nan kay, ou ka netwaye air nan machin ou, ou ka spre tout kote ou konnen w manyen, tout sa, m di, okontrè li mye ke yon pakèt lòt pwodui ke yo ap itilize. Donk, se la li di, oh, m pa t panse a sa. Donk nou vin pale sou sa, li di, men poukisa w pa fè yon prezantasyon sou sa? E se la ke prezantasyon sa a, mwen panse ke l ap ede anpil moun, e m ta swete ke olye ke pou yon moun pran enfòmasyon sa a, epi pou pran li, epi pou di ke, bon, bagay sa a, m p ap fè li, ou gen dwa pa fè l. Men, anpil fwa, m pa ta ka di, m pa vle di w al fè rechèch konsa online, paske m remake, pa egzanp, lan moman Covid lan, nou gen Bolivi ki se youn nan peyi ki apwouve l, e ke yo, kòm tretman lan peyi yo. E lè m ap monte online, lè m tape Bolivi pou m wè kisa y ap di, m wè ke yo ap di ke wi, men Bolivi ap fè bagay MMS lan, e ke y ap itilize bleach. Wi, s on bleach li ye, menm jan avèk hydrogen peroxide e dlo oksijene, s on bleach li ye paske li kapab chanje koulè yon bagay, but sa pa vle di pou otan ke a yon doz espesifik ke li pa kapab ede. E sa depan de kijan nou itilize l. Donk se la ankò, lè yo di sa, lè yo di ke se MMS ke y ap itilize, mwen menm mwen di, bon, poukisa yo di MMS alòske mentnan an Bolivi se pa MMS ke y ap itilize? Se pa pwodui de baz Jim Humboldt la ke y ap itilize, se CDS la, ki se pwodui ke Andreas Kalcker te vin avèk li a. So la, lè m vin wè sa, m di, men yo p ap bay verite la. Donk, m pa ka di moun al fè rechèch paske kounye a la, m vin remake ke avèk lè w al online, se pa tout bagay ke w jwenn, se pa tout bagay ke w ap li ki verite. Donk, ki bi ke yo genyen dèyè sa, mwen pa konnen. Men sa sèlman m ka di, e ke chlorine dioxide lan, se pa yon bagay ki vann chè, e ke wi, li vrèman efikas. Sa se eksperyans pa m, e jiskaprezan, tout moun mwen konnen ki itilize l ka di w menm bagay la. M poko janm jwenn yon moun k ap di m k ap itilize l. Si se pou negativite an, m jwenn li. Men se moun ki p ap itilize l yo. Tout moun mwen konnen k ap itilize chlorine dioxide, dioxyde de chlore, pa gen youn nan yo ki ban m negatif ladan l. Donk, avèk sa sèlman, mwen panse ke sa ka ede nou reflechi sou sa e ale nan website Andreas Kalkers lan oubyen ale nan Komusav chak samdi sou Facebook, yo genyen yon Zoom meeting ke yo fè. Ale monte sou Facebook, tape Komusav, COMUSAV, epi li an espanyòl, men al gade pou wè kisa lòt, kisa moun yo ap fè. Anpil medsen, anpil pwofesyonèl reyini chak samdi pou yo di w men kisa y ap fè nan peyi pa yo avèk dioxyde de chlore. Donk, mwen panse ke, mwen swete ke prezantasyon sa a ap ede nou ouvri zye nou, e mwen swete tou ke, bon, m ta byen renmen tande yon moun ki nan kominote ayisyèn nan ki an Bolivi, si yo te ka vini, bon, menm kontakte mwen. Mwen bay enfòmasyon m deja, se fbgauthier@gmail.com. E voye yon email ban mwen, m ta byen renmen konnen kisa ke vrèman y ap fè an Bolivi, epi kòman nou santi, enfòme kominote ayisyèn nan, pa rete fè, ap E si, kòmsi avèk sajès, anpil sajès, paske nan moman sa, se pa tout bagay ke w ka di. Wi, nou ka pale de dioxyde de chlore la, paske se yon bagay ki apwouve, men nou pa ka pale de dioxyde de chlore kòm yon tretman, paske li pa apwouve Ozetazini. Bon, m pa konn nan ki peyi, depandan de ki peyi nou ye, but men menm kote nou ye a la, li pa apwouve kòm yon tretman, men li apwouve pou d'autres choses. Ok, donk, m ap remèsye tout moun k ap tande prezantasyon sa a. Mwen swete ke nou aprann anpil de li e ke nou pataje li avèk lòt moun ke nou panse ke sa ka ede. Merci beaucoup. Ok, mèsi. Mèsi bokou, Françoise. Mèsi, Riza. Mèsi pou tan nou. Mwen panse ke se te yon bèl prezantasyon e ke mwen vrèman santi ke kesyon pa m yo reponn. Mwen menm, tan twò kout pou mwen, tèlman m gen bagay m te ka mande nou la. Men kanmenm, mwen di nou mèsi pou tout sa nou fè kòm travay e pou limyè nou pote sitou nan ede moun yo konnen gon bagay konsa ki egziste pou y ale chèche pou tèt pa yo. E Bondye fè gen moun ki genyen e ki ka lonje men ba nou. Mèsi, Doktè Delaunay, mèsi Ritza, mèsi a tout moun ki t ap tande nou. E mwen apresye ke nou pase ti moman sa ansanm, paske se yon bagay ki sou kè m depi lontan. Donk, mwen apresye ke jodi a ke m gen posibilite pou mwen pataje li avèk kominote mwen. Mèsi anpil, Doktè Delaunay, pou opòtinite sa, paske se yon opòtinite li ye pou te pèmèt nou, nou vin pale aswè an. E se pa lentèmedyè de bon zanmi m Françoise ki la, ki vrèman se yon konpanyon de lit avè m. Nou pa rankontre lontan, men franchman nou vin klike epi nou vrèman pasyone paske nou renmen ede moun. Donk pou mwen, pèsonèlman, mwen santi m lejè aswè an paske se te yon devwa pou mwen pou nou te vin pataje enfòmasyon sa, paske pa respè pou peyi nou, pa respè pou konpatriyòt nou yo, epi pa respè pou Bondye an ki mete enfòmasyon an la, ki ban nou l, epi nou sipoze pataje l. Donk, mèsi anpil, epi mwen swete tou pou nou bèl ane, ke nou fè rechèch, kontinye pale lòt moun de sa tou, epi nou la si nou bezwen. Mèsi, Ritza. N ap pwofite pou nou di nou ke pwochèn fwa ke n ap prezante, se vrèman sèt fwa si, se ap an janvye 2021. Mwen di nou bòn ane, bòn fen dane, joyeux Noël, tout bon, mon beau vœu de bonheur et de succès pour la nouvelle année. E mwen di Ritza avèk Françoise ankò yon fwa mèsi. Mwen swete pou nou pase yon trè bòn nwi aswè a.